tou, sa m tande ki pi twoublan, yo di m ke li pran anpil kou e jiskaprezan l poko ka reveye. Men mwen menm m pa kwè sa se travay Steven. Swa se yon moun ki fè yon kou, oubyen se yon koyensidans. Wi, e sa m ap di tou wi, m kwè n Steven. Pa gen pwoblèm Sendy, m pral pale avèk Steven. Bagay yo konplike wi boo, bon men leta met bouch nan bagay la. Si yo pa jwenn vrè otè zak sa, Steven riske al nan prizon wi. Kisa? N ap wè talè pitit. Mèsi bokou cheri. Sak pase menm la cheri? Pa gen anyen non papi. Yon elèv ki fon dezòd nan inivèsite a epi yo lage l sou do Steven. Ou menm, manman w tèlman gwo, menm Jezi poko konnen kisa l ap fè pou l monte avè l nan syèl. Ou menm, manman w tèlman ansyen, nan foto lekòl lè l te piti, yo wè 3 Jezi ladan l. Sendy, manman w tèlman sòt, menm egzamen pipi wi, egzamen pipi doktè voye l al fè, li pa pase ladan l. Ou menm, manman w te tèlman rèd lè l te piti, doktè yo te oblije met vit tente sou kouvez li a. Oh Sendy, ou menm ki tout moun sa, ou fè m sezi wi, ou fini avè m. Ah bon, ou pèdi pari sa. Ou te di m si m fache, oubyen si m mande w padon, w ap envite m nan restoran. Ebyen dezole. W a eseye yon lòt fwa. Bonswa mesye, silvouplè, nou pa vann israpidin la? Bonswa, ou soufri ipètansyon ateryèl, ou gen yon preskripsyon? Non, pou manman m wi, ban m ba w preskripsyon an non. M pa konprann sa w di m nan Stella. Eksplike m. M di w konsa, mwen tou pre a, si se nan famasi a ou ye, m t ap di w èske n pa ka fè yon ti tan pale. Bon, e Stella, m pa kwè sa posib non, paske fò m kouri pote yon konprime la ba manman m. Ou konn sa m renmen nan ou Sirèn, ou gon jan w la, e sa k ban m plis fòs pou m konnen w plis. Woy! Woy! Lage m! Lage m! Stella, sa w gen la? Kyèt! Se pa dèyè m tande bri a wi, li dò ka ba w ansyen depo debakadè a. Bon, ban m kouri akote l. Humm, bonswa zoli madam. Oh, joli madam, epa w pa reponn mwen, m pa dyab non. E menm si m te dyab, m t ap konn kiyès pou m manje. Yon bèl joli madam tankou w. Mezanmi oh, piga son moun soud non. Humm, ban m ale. Poko ale, silteplè mesye, ou ka fè m kado yon minit telefòn? An, e sa m ap di, pou Bondye ta gen kè pou l fè yon bèl dam tankou w avèg, soud, bèbè an menm tan? Beethoven, ou fin chante? S on sèvis wi m mande w, èske w gon telefòn prete m? Ah, kyèt mesye! M t ap byen renmen ba ou l vre wi. Men m bliye telefòn mwen lakay. Men m ap gade telefòn mwen nan pòch ou wi. Ou si se sa w t ap di m? Ah, non. Se pa pou mwen non. Se telefòn pitit mwen an. Li pa gen kat sou li. Epi di m non, sa p ap deranje w? Ou ka eksplike m pwoblèm ou? Bon, m pa fè sa souvan non. Se ke m pa ka pran taksi, paske m te gen randevou avèk mari m pou l vin chache m lan, jiskaprezan l poko janm wè m pran tèt li. E m te di l m ap fè anpil tan pou m fè acha yo. E sa k pi rèd la, lanp lajan m pa mache. Mezanmi oo, ou konn tande byen jwenn byen kontre, enbyen se ou. Bon, ban m ba w lajan tande pou w ale. Non pa m se direktè Sergio. Ah, mèsi. Bon, m pa konnen. M ap kite nimewo m pou ou wi, pou si yon lè Bondye ta fè mirak ankò, yo pa ta vin dèyè w, m a ede w. Sergio, ban m rès kòb la. Nou pèdi kòb la wi Shirley. Ou fè sa w konnen ak kòb la epi w ap vin di m li pèdi. M tèlman pa t santi m byen, m voye Steven al achte konprime pou mwen sèlman aswè a. Tèlman m ap tann ou, ou pa janm vini. Men kounya w ap di m kòb pèdi. Poutan sèl li m genyen pou m kòmanse achte kèk nan preskripsyon yo. Bon, kòm se konnen w pa konnen cheri, pito m padone w. Hum, ou wè bebe, m pa fouti mache anba a pye lè aswè ankò. Se kouto wi, se kouto de nèg sot rale sou mwen la wi, yo fè m ba yo lajan. Bebe, m tande yon rimè. Franchman m poko ka konn otè bagay sa, paske m konnen vrèman aksyon sa yo pa sanble w. Tout sa m di papa m, li pa kwè m, e m tande polis ta lòt bò a. On va m'arrêter, Elena. Je n'ai rien fait, je te jure, mon amour. Bébé, je te crois, je te crois, mon amour. Y al lopital avèk Stella. Jis kounye a li poko ka pale bebe. M te jis tande bri a lè m t ap sot nan famasi a. Epi, m kouri al gade sa l genyen paske m te nan telefòn ansanm avè l. Lè m rive, m jwenn li atè a konsa. Epi apre lòt moun vin vini, yo di konsa pa plede se mwen k fè sa. Se pou lòt nèg tifi a genyen, epi mwen mete l nan eta konsa. Bebe ou inosan, Bondye pap kite w al nan prizon ok. Oh, se pa fòt mwen non Roseline. M te panse se blag ou t ap fè wi, lè w te di m konsa pou m vin chache w la. Te gen yon kòb nan tiwa la, m panse se ladan l ou pran wi. Oh, se blag m t ap fè? Se sa fè ou kite m nan yon vil tou frèt, hein, kote ki gen kidnapin, vòlè. Talè, se marye nou marye a ki fè ou vin pa sansib pou mwen ankò a? Ah, Roseline, e pa m di w konsa se pa fòt mwen. Mwen menm tiye m rache m panse se sou taksi w ap vini. Se tèlman w renmen di pawòl ki vid san sans wi. Mwen menm, m pa t menm bay sa w di a enpòtans menm. Bon, tann. Epi w di m ou pa mache ansanm avèk kòb taksi. Kòman w fè peye taksi pou vini? E rete m rete m gade m wè Bondye voye yon zanj ak yon cheval vin pran m lage m la. Kounye a kite m anpè. Bonjou mon amour. Kijan w leve maten an boo? Ou pa kite bagay la domine w twòp yè swa? Plis ke sa boo. M pa fèmen je m yè swa ditou jiska maten an. Manman m li menm se kriye l t ap kriye. Lavi sa kriyèl bebe. Humm. Lè w pa rann sèvis, yo di w egoyis. Ou rann sèvis, li tounen frèt pou ou. Pandan tout semèn sa la, tansyon t ap bat manman m. Se sa k fè yè swa m t al achte kèk medikaman nan preskripsyon doktè te ba li. Bon, li tèlman sezi avèk nouvèl sa li pran yè swa la. Bon, maten an la, papa m se lopital li oblije al ansanm avè l. Ouf, oh Jezi, bagay sa toumante m, m vrèman pa konn sa pou m fè, m pè tou bebe. Ou gentan prè pou al nan inivèsite a boo? Wi, men m ap pase nan lopital la anvan pou m al gade Sendy, pou m wè si li reveye. M pa konnen si w ta prale avè m bebe? Oh bebe, ou tiye m. Nou pa pran reta pou kouyon bebe. Ou byen konnen depi nan reta de kana move karaktè ki nan inivèsite y ap tou di nou retounen. Ah, pa enkyete w bebe. M pwomèt ou n ap gentan retounen a tan. Oh Tizo, m sezi wi, m wè maten an ou pa rele m pou kòmanse di m vye betiz ou yo. Ah, gade kijan ou devwaye tèt ou pou kont ou. Anlè konsa, ou toujou ap tann apèl mwen, epi lè maten w ap plenyen w ap bloke sim o mwen yo twòp. Ah, gade sa w ap panse. Granmè w te mache nan plafon lè w te piti, kòman w fè sòt konsa? Ouff, m ale Sendy. Mwen vrèman pa santi m byen, m pa anfòm menm. Oh, sa w genyen k ap fè w mal konsa? Ou poko konfime? Manti, manti m anfòm. Gade kijan m kenbe w ankò. Hein, ou pral plede la ankò wi. Epi w di w rayi m, pa vre? Poutan, gade kòman w gentan ap montre m ou sousye pou mwen. Hum, m annik di w m malad ou gen pwoblèm. Bonjou doktè. Bonjou, bonjou bèl demwazèl. Kijan mwen ka ede nou? Nou gen yon zanmi nou, yo di ki nan koma la, nou vin ba l vizit. Mesye dam, mwen vrèman dezole pou fason ensidan demwazèl la pwodui a, yo pa otorize okenn vizit, sof paran oubyen zanmi si se paran ki akonpanye zanmi sa. Humm, ok. Kijan eta l ye menm? Kisa k fè jis kounya li pako ka reveye a? Kijan l pran kou sa yo menm dòk? Bon, selon analiz ke mwen menm mwen fè antanke doktè, mademwazèl Stella agrese avèk yon objè ki vrèman di. Li ka yon fè, yon wòch, yon bwa, yon bagay konsa yo. Bò tanporal goch li e vrèman fò. Sa ki vin pwovoke yon twomatism kranyen sevè. Sètadi, gen anpil lezyon nan sèvo l, ou konprann. E menm ke akoz de tou sa, demwazèl la pa mouri. Men l tonbe nan yon koma stad 3. Nou konnen gen plizyè stad. Aktyèlman la, nan stad sa, li pa gen sansiblite, motilite, reflèks, menm kontwòl sfenkteryen li. Sa vle di, li pa menm okouran si li gen bezwen fizyolojik. Oh, kisa doktè? Tout bagay sa yo, jan w di m lan, doktè tanpri, tanpri kite nou al wè l, se vrèman grav. Si l te pitit ou, ou t ap entèdi zanmi l, bon zanmi l, vin wè l e lakou li nan moman konsa? Hum, ou wè ou menm, ou entèlijan wi. Ou fon fason ou antre nan sansiblite m. Bon, ok pa gen pwoblèm. Nou ka wè l. Jis vin siyen la. Oh Steven, nou pap ka al nan inivèsite a ankò oh Jezi, men lè a depase nèt wi. Oh, gade vre, franchman, mwen tou m pa wè sa non Elena. Oh Jezi, sa m pral fè la menm? Retounen lakay manman m pral pale anpil e tire kou sou mwen, menm ke m ta esplike l sitiyasyon an. Oh, sa m pral fè la? Humm e nou pap ka al lakay la paske ni manman m ni papa m pa la. Ah, m prefè al lòt bò a lè yo pa la. Akoz de reyaksyon m te vin fè a pou manman l konnen se mwen ki te mennaj ou a, humm. Men kanmenm, yon jou l ap konnen bebe. Ebyen bebe, m a gentan pare pou jou sa, ann al lakay ou a non bebe. M panse w pa t ap vin montre chanm mwen wi, pou depi tann 7 mwen la. Ah, sorry chérie. M te yon ti kal mare pou m te fè l. Félicitations bébé. Chanm ou vrèman bèl e pwòp. Poutan m jis vin la pa sipriz. Mèsi bebe. Bebe, Stella vrèman grav. E si yo t arete m, se sèl li ki te ka di ke m inosan. Bebe, pou jan eta Stella ye la, si m ta kondane, pou tan yo t ap ban m, sa t ap tou gache tout avni m nèt. E m pa anvi mawon bebe pou yon krim ke m pa komèt. Oh Bondye, pouki se mwen? Pouki se mwen papa? Bebe please pa kriye Jezi pap kite yon inosan rantre dèyè bawo steuplè bebe. Bebe, e si jodi a se te dènye jou nou t ap pase ansanm pou rès vi nou? Kisa w te anvi di m bebe ke w pa t gen posiblite pou te di m? Kèlkeswa sa k ta rive w nan vi sa, m ap toujou la pou ou. M pa vle rele w sèlman mennaj mwen, men ou se nèg dous mwen. Thanks bébé, je t'aime. Quoi qu'il arrive, ne me lâche pas bébé, s'il te plaît. Pa enkyete w mon amour, foumi pa konn mouri anba sak sik. Steven, ouvrez la porte, vous êtes en état d'arrestation.